Ki w la? M pa nan sèvis. Ou pa prete? An palan de sa papa, gon bagay m te anvi di w wi byen lontan sa. Pale m abò. Sèjousi, m pa konprann Baby nan kay la menm non. Sa l di? M wè li pa tankou s on timoun m pa konnen ki gon pwoblèm answa k ap domine l. Bon, konnen. Moun sa yo s on bagay timoun demi k ap mennen. Pa konnen. M ta konseye w pale avè l wi pase. Kote manje a la pou Baby a, hein? Baby? Bèlsè? Papi ap rele cheri. Kraze tout moun son TikTok, TikTok, TikTok sèlman. Sèl sa w fè dèyè a. Sa gen la? Bon, chita wè kot mesye sa. Sa gen la? Avanse. Papa. Tande. Sa papa. Baby. Men mwen, ou te rele m wi Lova. E mwen t bezwen, mwen menm. Ki papi sa? Ah. Sa w genyen m tande sè a di li wè w yon ti jan blèm nan kay la pa ka konprann sa w genyen. Sa w genyen menm? Ou pa konn sa m genyen an? M pa t ap poze w kesyon an? Ou konnen l pase m. Men baby kijan w fè pa konsa? Ey poze w tande w menm. Ou wè sa m ap regle a? Kite m regle l tande. Timoun 2000. Mwen m konnen legliz ou prale ou rele m pa s on bagay serye w ap di m ok. Kite m pale tande baz. Ou pa konn sa m genyen an kite m pale. Mwen vin di l pandan ke m ap pale avè w la. Sa w gen nan kay la m di w pase la se mwen menm ki gouvène nan kay la. Apre è la pa gen lòt moun ki dirije la e mwen k dirije kay la. Ou pa konn sa m genyen an menm? Mesye a pita. Pita mwen ale pita. Avanse m pale w pou m fon bagay avè w. Aprè w vini la pou m avili m devan sè a. Fò m avili w menm. Fò konn lè w gen yon pitit gen de jan de bagay fò pa fè l. Pa kale je w sou mwen. M ap avili w menm. Pa kale je w sou mwen. Kijan m pa kale je m sou ou? Pa bliye lwa m sèvi. Lwa pa konn pitit. Yo pa konn pitit. Ki bagay lwa w vin di m la? Ou pa di konsa e konsa w ye menm. Pa manyen m tande. M ap di w yon bagay. Ki bagay li ye la? Sa vle di pou w di m pa avili w? Konsa w ye avè m nan kay ou di pou m pa avili w? Gen bagay wi. Pa manyen m, sa w gen la? Pou sa w te rele m la? Ou vin di m avanse kounye a w vin di m gen bagay nan kisa? Ban m non bagay. Ou pa gen dwa wè nan men m non. Ok, an kite sa, an kite sa, an kite sa, an kite sa. Ou pa ka nan kay la tou pou w ap fè moun santi sa k ap fèt nan kay la non. Sa w ap di m la, fò m di l, fò m di l mwen menm, m ap di l. Sa w pral di l la? M ap di l sa w ap fè a. Ah, byen ke wè m pa achte ti rad pou sè a, m ap achte pou ou. E pitit mwen wi. M pa bezwen rad nan men w. È la pa kapab. M pa bezwen rad nan men w, se sa m di w. Ok, ou pa bezwen rad nan men. Kote nèg yo bay pou è la, kote fè la? Bon m pa konnen non, ou konnen è la konn chita nan kay? E menm moun avè w li ye wi, e antre soti wi, m pa konn chita nan kay non. M wè ti bwa kòmanse Lage m tande, sa gen nan kò m la. Voye w voye w. E pa bon m ye baby. Ou pral fè kòmsi m pa wè nan kay sa, w genlè pa wè sa. Kote baby, gade bouda baby, wè. Klere. Ou pa prale? Kote m pral ankò? M prale tande. Ale lage m tande. An mwen vle wè. Kote m pral ansanm avè w? Ou konnen. Non, non. Ou toujou sou sa?